M travay anpil wi Miss B man. Miss B, m pral di yon bagay la gen moun yo pa konprann man, pa konnen tou egzakteman. You know what? Miss B m konn m pap jwe TikTok la Miss B. M fè ti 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 DoorDash men ou ou ta imajine sa. Ou fè DoorDash? An gen moun ki pa konprann tande m pa fèl souvan men ou konn poukisa men pou moun pa di konsa like map abitye tèt mwen men m pa lan rejim la bò isi a la Etazini an. M vle antre ladann, m vle konnen. Dayè depi lè m vini an moun ap di, depi lè w vini an e sa w ap di, se sa w ap fè, se sa w ap bay, se sa w ap bay. Non. Pandansetan, e pa m gen Organica la k ap poupe lwil, k ap bay moun yo, k ap bay moun yo savon, k ap bay moun yo di sa, e pa m gon studio foto la, k ap fè foto everyday. Aktyèlman la gon moun k ap travay nan studio a la nan moman an. E pa m gen tout bagay sa yo la, e pa travay li ye, men kisa k travay pou moun yo egzakteman? I guess yo vle wè w ap swe yon kote, w ap punch in, w ap clock in, clock out. But e pa sa ki esansyèl pou moun yo. Men le seul problème c'est que e pa travay la pou ba yo pwoblèm, se TikTok la ba yo pwoblèm. Dèfwa e pa travay la ki bay moun nan pwoblèm, se TikTok la ba l pwoblèm. E pa Josma pa al travay, Josma pa t al travay, Josma te rete la atè a la, li t ap di, li t ap dat, yo te wè Josma nan lari a swa ap mande oubyen ap fè yon bagay kèlkonk. Yo pa t ap janm di Josma poukisa w pa al travay, non. Yo t ap ri Josma. Men le seul problème c'est que paske Josma sou TikTok la, Josma gen anpil moun ki renmen, gen anpil moun k ap bay Josma kado, gen anpil moun shit bro. San Josma yo pa ka viv on na, depi yo gad Josma, strès retire lakay yo. Sa pa ka deranje moun nan pou l voye on lyon sou Josma oubyen on 2 lyon oubyen on 3 lyon, sa pa ka deranje moun nan. Bon, le seul problème c'est que e pa travay la k ba yo pwoblèm, se TikTok la k ba yo pwoblèm, se kado a k ba yo pwoblèm. Se le fait que on moun ka chita l ap resevwa lajan san ke li pa swe pou li. E sa k deranje. Kòman m pa swe pou li a Miss B? Ou konn valè fwa m fin jwe. Non, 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 moun yo. Ou konn valè fwa nou fin jwe Miss B se dlo yo vide sou tèt mwen. Ou konn valè fwa sa? Ou konn valè fwa m fin jwe m prèske pa ka respire nan ti chanm nan kote m ye a. Yo konn valè fwa sa? Yo pa konnen l. Kòman w pa swe pou li a? Fè 4 èdtan apre. Lanmwe sou yon ekran Miss B, pa yon bagay ki fasil non. Men, Josma, se pou konprann tou ke nou menm yo aprann nou nosyon travay se travay di, avèk syè fwon. Se mantalite sa, se mantalite sa yo mete lakay nou. Se sa yo mete lakay nou. Yo mete lakay nou pou travay ou sipoze.